Talè, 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 talè. Talè, talè. Gon bagay m pa konnen. Kisa w pa konnen? Non, m gon bagay. Oh! Non, la kounye a, vi sè m nan an je, ou la, on fò, dyaspora, on kòb, tout bagay sa yo gen tan pou yo pale. Sè m nan li menm, li pa enpòtan? Ou gate fanm, on vakabon fi ou ye, on vye bagay ou ye, vye moun. Talè, èske w serye? M serye wi, m serye, m serye, se pa ka ban m esplikasyon de fi sa. Non, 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 fi sa k t ap pale avè w nan telefòn nan, ban m esplikasyon de li. Si e pou sa, se fini. Non, w ap met barikad la. M p ap met okenn barikad. Ou pa gen dwa pou di sa. Aksepte ke ou t ap pale dizè, dezè. Dezè ou t ap pale cheri, ata dezè. Men se mwen ki t ap pale nan telefòn nan, non. Se kòmsi ou pa konn kiyès mwen ye, si m di w yon bagay, ya se manti m ap ba w. Yo, busy. My life. Kèt mesye. Jodi a banm 2 jou map vin la m pa janm wè nèg yo. Nèg yo kraze baz. Men kisa yo te genyen. Map plede rele yo nan telefòn yo pa janm pran apèl mwen. Sak pase menm? Kèt. E m byen bezwen nèg yo, nèg sa yo tèlman banal dèfwa lè yo rete ou pa konn kisa yo genyen. Malgre yo vagabon se nèg ki fyè de yo paske patnè m yo ye. Sa m ta fè la? Shit! Vin la cheri. Ah ou pa pale anpil, m pap monte sou li rapid non. Sa deja madanm. Sou a. Ba li prestans sou a. Ap tann. My life. Yo. Yo, busy. My life. Aprè Bondye gen dwa nan vi m ap di ou pèsòn. Lè m gen pwoblèm se li m rele, mwen li gwo sòm. Fuck ipokrit a enemi, my best friend se God. Tout sa ki diss k ap pale mal nou chak gen yon grenn fòk. Kite m jwi lavi m pou fimen ti weed mwen. Kilè m ap rele l kanmenm? Manzè ka pase. M ap rele l. M ap fè lach sa men. Madmwazèl. Wi. M ka vin pale w silvouplè? Bon ti cheri m rele w kanpe lwen konsa poukisa? Avanse pi pre cheri. Mwen bon kote m ye a. Avanse, ou mèt avanse, ou pa bezwen pè. Non, mwen bon kote m ye a. E poukisa tout bagay sa cheri? Non, ou pa bezwen fatige w, mwen trè bon kote m ye a. Vrèman, ou santi w alèz kote w ye a? Santi m alèz kote m ye a. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men mwen kwè ke se ayisyèn ou ye, se ayisyèn m ye, donk mwen wè w kanpe la, ou ti jan sispèk, so mwen oblije rele w kanmenm. M santi ke w sou bon pwoblèm. Ou pa gen anyen? Non, pa tèlman. Oh, cheri, maten an, prèske m fè bout maten an nèt cheri, de 10 è pou rive 2 zè, m ap rele w nan telefòn. Chak fwa m rele w m tande w ap pale nan telefòn. Cheri, m kapab di w, ou se yon fanm ke m sansib pou li, mwen renmen m damou w. M pa ta renmen ou ban m pwoblèm non nan afè telefòn sa wi. Ou tande? Paske de 10 è a 2 zè m ap rele w nan telefòn. Anyway, bon pwoblèm cheri, pale avè m. Mwen gen okenn pwoblèm bebe. Donk, telefòn maten an m t ap pale avèk yon zanmi m. Oh! Seri, yon zanmi kòmsi nou rekonèt lontan. Donk, raman nou kwaze, li te fè echanj nimewo ansanm avè l. Brèf, maten an li rele mwen donk, yon zanmi, m te jis ap pale ansanm avè l. E, Reno. M pa rete kwè nan relasyon menn. E m pa tande sa lè ap kouri la. E pou yon zanmi gon enpòtans jiskaske m rive nan pozisyon pou mwen menm pèsonèlman si m gon pwoblèm nan lari a cheri ou pap konnen paske si m ap rele w nan telefòn se ou kòmsi antanke madanm mwen. Pou vin solisyone pwoblèm nan, pou vin ede m, swa pou vin fè premye pa, epi poutan ou nan telefòn, m pa jwenn ou. Sa vle di ou panse m gen yon lòt moun ankò k ap vin ede m? M pa fin renmen l. Ou pale m de yon zanmi, li vrèman deranje m. M pa kwè se yon zanmi ki gen tout valè sa a menn. Anyway, pou ou de dizè a dezè w ap pale nan telefòn, kounye a w ap di m se yon zanmi, bon, m pa gen pwoblèm. De dizè a dezè bebe? De dizè a dezè bebe, ou serye? Non, m pa fè tout tan sa ap pale ansanm avè l non. Donk, mwen apèl lan kòmsi m te wè w ap rele, men nòmalman nou te fèk fin pale, m panse l pa t jije bon kòmsi pou m te voye l ale, pa bliye m di w se yon zanmi ke m te kwaze, kòmsi nou pèdi kontak lontan. Ok, m konprann ou, men sof ke m konprann ou, m pa fin konprann ou. E kòm ou di m se mwen ki te rele w, m panse ou t ap pale ou menm pèsonèlman, ou pa t menm pote atansyon de apèl ke m t ap fè yo. Bon, kounye a w di m, ou tiaske vle fè m santi ke li pa yon verite de sa m di a. La a, kounye a la, m prèske di w mank mwen dega paske ou demanti m nan sa ke m estime a. Oh, cheri, ou demanti m wi cheri. Si m di w, ou demanti m be. Ou di m, m di w de 10 a 2 zè, ou di m non, li pa t de 10 a 2. Ou mal plase pou di sa, cheri. Ou mal plase. Wi, te nan men w, men se mwen ki t ap rele w. Èske se, ok. Si m te rele w, ou pa t pran apèl la, se paske ou pa t pote atansyon de apèl la, e pa vre? Ya, m oblije di l, cheri. Sof ke, m oblije di w mal plase paske ou pa t pote atansyon de apèl la. E ou ka fouti pale m de zanmi sa, silvouplè? Baby, pale w de li kòmsi, èske w panse di w yon bagay de li menm sa pral kòmsi rann ou kòmsi itil yon bagay ke w pral rekonèt li? Non, mwen di w sa, se yon kòmsi yon zanmi, yon kondisip. Nou te fè etid nou ansanm, m te jis pèdi kontak li. Alò nou te konn pale, m pèdi kontak li. Raman nou kwaze sou Facebook epi nou fè echanj nimewo, that's it. Donk afè w ap di konsa de dizè a dezè, non. E m panse lè w moute m ou pi fache pase m. Ya. E m wè kòmsi w ap chanje karaktè sou mwen. Kòman m ap chanje karaktè? Non, m pa t konnen w, m pa t konnen w konsa, m pa t janm konnen w te konn vann imaj sa. Kounye a m wè kounye a se kòmsi w sou yon sèn epi w ap chanje espresyon vizaj. Pandansetan mwen menm, ou tiaske pou m pa di sa k pa fè m plezi. M pa di w pa di sa k pa fè w plezi bebe. Non, w ap bare m la. Ou met non, w ap met barikad la. M p ap met okenn barikad. Ou pa gen dwa pou di sa. Asepte ke ou t ap pale dizè, dezè. Dezè w t ap pale cheri ata dezè. Men se mwen k t ap pale nan telefòn nan non. Se kòmsi ou pa konn kiyès mwen ye. Si m di w yon bagay, ya se manti m ap ba ou. Ou serye? Se kòmsi ou pa konn kiyès ki Magalie a. M di w m pa fè tout tan sa nan telefòn. M pa fè l. Poukisa ou menm ou chèche w ap di wi m te fè l? Ban m di w Magali. Ban m rele w Magali paske m pa fin konprann ou. La m pa ka rele w cheri. Gen lè w met pran yon frèt kason frèt pou kale m. La ou menm ou montre m ou pi estomake pase m. Non, la jodi a m gentan rele Magali pou ou menm. Jodi a m Magali pou ou. Magali kason frèt pou kale m paske m pa ka konprann ou. Mwen wè kounye a w ap moute sou mwen kòmsi m pa gen dwa pou m di ke madanm mwen t ap pale nan telefòn avèk yon moun m pa ka konn kiyès li ye menn. Baby, m pa monte sou ou. M jis vle fè w konnen kòmsi m pa t fè tout tan sa nan telefòn. Donk m pa pou ki rezon. Men jiska mentnan ou pa pale m de zanmi sa, ou di m yon zanmi de kondisip, yon zanmi de, depi kilè w fin lekòl cheri? Baby, li rele Berline. Oh! Nou fè etid primè nou ansanm, nou tèmine ansanm, but li te pati. So, nou te pèdi kontak. M vin kwaze l raman, ok? Se sa k fè m pa, men kòmsi nou pale, men kòmsi afè kòmsi m fè tout tan sa nan telefòn, non! Poukisa ou estime ke m fè tout tan sa nan telefòn? Ou gen dwa ap rele m ou pa jwenn mwen. Pafwa apèl yo konn pa pase. Ou pa ka di kòmsi tout tan sa m fè nan telefòn ap pale avèk yon moun, pandansetan m di w non. Ok. E dènyèman lè m t ap sot travay la, ou t ap pale nan douch la. Berline te rele w di w? Donk Cheri, ban m di w, ban m di w, m pa vle pou m pou egare. Ban m di w, di w sa m vle nan ou, m vle pou mete m klè min, pou m wè kote m gad. M pa nan stil relasyon sa yo. Ban m di w, konbyen tan n genyen depi n ansanm? Oh, cheri. Kounye a w bezwen m mete w klè nan relasyon an? Non, ou oblije mete m klè la kounye a. Paske faz sa w pran an, li se yon lòt faz li ye. E kòmsi ou chanje figi, fizi w epòl. La kounye a ou chanje konvèsasyon an a yon lòt bagay. Non, m pa chanje l non, m rete sou menm sijè a. M respekte sijè. M still entwodui de, m vle entwodui de sa m ke m ap di w la, m rete sou entwodiksyon m nan, kisa? Nan devlopman, kisa w wè la? M di w ke telefòn, telefòn, ou t ap pale stil, t ap pale stil menm jan, w ap di m. Nan relasyon an, Magali pa gen dwa pale nan telefòn. Oh! Ou di mwens pran l. Non, si m pa gen dwa pale nan telefòn. Non manman, m pa t achte telefòn pou ou manman. Men baby, si se ou ki t achte l, e ou ki t achte l, se pou mwen li ye. Donk si w achte l pou m kominike, m sipoze kominike ansanm avè l. Mwen wè m kanpe la, m ap tann yon moun. Sa w vle di? Ah bon, m pa t panse si se yon moun ou t ap rete tann, so m wè w kanpe. Men se rele w kanmenm, yon bèl demwazèl tankou w, ou pa ret kwè ke se yon jèn jan ta wè w, m pa ta rele w. Si m deranje w, eskize m kanmenm. Ou vrèman deranje m, okontrè, paske se yon moun mwen vin tann sou plas la la, ou deranje m anpil. Ou just rele m, epi e pa anyen serye ke ou t ap di m. Bon cheri dezole ankò wap eskize m pou sa bon m pat sou vizaj ou pa tèlman montre m sa m wè w pale yon ti jan vrèman brit bon eskize m kanmenm mwen vle mete w nan anbyans ou bon m chita la m santi m vrèman alèz m ka fè yon ti avanse pou mete w alèz tou. M pa wè l enteresan tou pou m vin chita kote w la paske se yon moun mwen vin tann sou plas la epoutan m pa konnen w mesye. Wap di m vin chita kote w la, m pa rekonèt ou. M just wè w chita sou plas la. Ah bon, se kote yon moun ou vini se vre, m respekte sa, ok, m gen respè pou sa. Men, lakay mwen yo aprann mwen respekte fi, paske se yon fi ki manman m, m gen respè pou tout moun sa yo an jeneral. Ok, epi yon bèl moun tankou w, mwen eseye rele w kanmenm. M panse ke kanpe pi prè m nan t ap sèvi m yon dlo pou m bwè pase swaf mwen. Silvouplè, ou mèt fè sa. Kòm m wè e sa w vle, m ap fè w plezi, m vin kote w la. Mèsi cheri dèske ou fè m plezi. Mèsi anpil. Sa pa anyen mesye. Jis m vle fè w plezi a. M vin kote w. Ebyen dakò bèl bebe. Mèsi. Èske ou ka fè yon ti alèz ou la avan sa non? Fè sa. Ok, mèsi. Pa de pwoblèm. Ok. E ou konnen ke pandan m wè w la ou vrèman enpresyone m. So, m twouve ke l enpòtan pou m te rele w vin bò kote m nan. Wè, pandan se tan w bò kote m nan, sa fè m plezi anpil, anpil, anpil. E m santi m an jwa. Vrèman? Yeah, anpil, anpil. Mèsi. E avan tou, mwen menm mwen se Olmos. Mwen se Carline. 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 Enchantée. Enchantée. Carline, sa fè lontan depi w ap viv an voye l nan mizik la? Si. Premye fwa m kwaze avèk kreyati konsa, José. Vrèman? Wow! Oh. Vrèman bèl, wi. Merci. Toi aussi. E Bueno, lè yon nèg gon fanm, li pa gen dwa pou fè jalouzi pou li, m ka prèske di plas mwen pa la. Magali di w pa gen dwa fè jalouzi la? Oh! Ou pa di l cheri, bon m di w. Jalouzi a pa gen plas? Cheri, wè la, ou prèske mete m nan yon faz neyolitim a paleyolitim. Se kòmsi ou pa di l, men reyaksyon w montre l. Ok? M panse ke se sa w montre m paske si ke m se mari w, swadizan m mari w, epi m ap di w yon bagay epi m wè w ap bare, w ap met barikad. Dènyèman li te konsa anndan kay la. Apre sa m nan lari m an difikilte m ap rele w. Anyway, w wè apèl la, w pa menm okipe apèl la. Kounye a m vin la m ap pale avè w. M wè kòmsi w ap met barikad. Se kòmsi m ta di w bon kite m deplase devan w nan. Ban m deplase devan w nan epi so anyway wa jere koz ou pi byen. Paske m wè m devan w nan m wè se yon pwoblèm li ye pou ou. Kite m deplase tou. Kite w kanpe, m jere tèt mwen. Ou serye la? Bon konbyen fwa. Non, l egzajere. Aprè Bondye gen dwa nan vi m ap di ou pèsòn. Lè m gen pwoblèm se li m rele, mwen li gwo sòm. Fòk ipokrit a enemi my best friend se God. Tout sa ki tris k ap pale mal nou chak gen yon grenn fòk. Kite m jwi lavi m pou fimen ti weed mwen. Pa bezwen.